hello tout moun, kòman nou ye? Jodi a trè rapid mwen pase pou m pataje yon ti videyo ansanm avèk nou. Sa ke mwen vin pataje nan videyo sa ansanm avèk nou se yon ti resèt natirèl pou moun ki genyen iminite yo trè ba. Ou menm ki souvan gripe, ki gen pwoblèm bwonch, ebyen mwen envite ou swiv videyo ansanm avèk mwen e fè ti resèt sa, li ap ede ou anpil. E toutolon videyo a, m ap tou pwofite pou mwen prezante nou e pale nou de yon plant ke yo konsidere kòm youn nan meyè antibyotik natirèl. E plant sa, se li menm ki baz prensipal resèt nou an. Plant sa, li rele origan. Origan, li se yon plant ke anpil moun itilize li sitou an kwizin. E anplis tou, li genyen yon trè trè grand enpòtans nan medsin tradisyonèl. Pou nou kòmanse resèt nou an, nou ap pran yon bokal ki pwòp. Epi nou pral itilize 500 mililit dlo, nou ap ajoute li nan bokal la. Epi apre, nou ap pran origan nou an epi nou pral ajoute sèlman 2 kiyè nan bokal la. N ap bezwen tou yon sitwon, nou ap rache li epi nou pral ajoute li nan bokal la. Pa bliye ke sitwon, li se youn nan kle pou moun ki gen pwoblèm bwonch, moun ki genyen pwoblèm respiratwa. Epi answit, fèy sa ke mwen pral ajoute a, li se fèy mant. Mwen ap ajoute sèlman 3 fèy ladan li. M ap brase li epi mwen ap kite li repoze pandan 24 è de tan pou pi piti. Resèt sa li bon pou anpil anpil bagay. Ou menm ki genyen pwoblèm lè ou fin manje, vant ou toujou rete gwo, li ap ede ou tou. Men prensipalman li bon pou moun ki genyen pwoblèm bwonch. Resèt sa w ap pran li 2 fwa pa jou. W ap pran 2 kiyè nan maten e 2 kiyè nan aprè midi pandan 15 jou. Nou konnen se toujou avèk anpil plezi pou m pataje ti videyo sa yo ansanm avèk nou. Mwen te kontan ansanm avèk nou. Pa bliye abòne avèk chanèl la e pa neglije pataje videyo a pou kapab ede yon lòt moun. Babay tout moun, se te yon plezi. A la pwochèn pou yon lòt videyo.